Ti John, Ti John, lage kamera! Ann. Ale ki bò? Ann ale. Pèp ayisyen nou pral kriye. Kòman sa ann ale a? Bon m pa rekonèt ou. Se pa travay w travay? Travay kisa? Adje, m panse e bouzen. Gad on vye nèg jen sanwont mesye. Yo di w se nèg sa w pa vini w ap ri konsa nèg. Yo nèg m nan pwoblèm. Yo, fanm kalbas ki nan tèt a ou vre wi nèg. Yo, m gon ti fanm m pa gen nèg. M pre pou bon mennaj an m, moun serye pou bon mennaj. Paske m gon ti fanm akote li kite m. Kounye lè m ak on lòt nèg, devèn pou li se li ki ti fanm akote a. Kounye a vwè mennaj la miche parèt. Chans mwen pandan m ap parèt nan liy nan, mwen ap fè gwo diskisyon, gwo diskisyon. Miche di m kote m konnen w, miche pran madanm an l ale. Mwen m tou pase pran may. L ap kriye, m ap bay ti konsèy nan wout la. O tèl tèt dwat. Yo, pandan m nan wout la, l ap di m te renmen w anpil. M di wi, m renmen w tou baby. Tout sa li di m di wi. Ou konnen m anvi manje bèy. Tout sa li di m wi, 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 wi. Lè nou rive nan otèl la, m bay ti pawòl, ti pawòl, epi boum! On lanmou tonbe John. Lè m fin manje, m bay byen manje. Oh, nou tounen konnya. M di wi boo, avèk sitwon nou ye. Misye pral kraze peyi a. Bonswa Google. Bonsoir. Di eh! Jan m wè Kenya yo kanpe la, si m pa chèche tradwi kèk bagay, e mwen k ka viktim. Ou mal pati. Pase m wè yo pa vin jwe menm menm menm. Ou pral lage peyi a nan twou. Silvouplè, kòman m ka di M di eh! se lèd m lèd, Bagay la pral grav wi. men m pa bandi. Mimi ni baya, lakini nini siduli. Sa misye di la? Sa pa fasil non. Ok, e si m ta di se fòt peyi a ki fè m lèd, men m pa lèd tout bon? M pa vin fè moun yo kouri la non. Nikosa la ncha ndo linanifanya nyumba lakini sio kweli. Ok, ban m di w, e si m ta di bout kouto sa w wè bò kòt mwen an, se pa yon zam li ye, se machann poul mwen ye, m mache a tout zouti m. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ncha ya kizu niliona pembeni yangu sio silaha ni muza kuku natembea na zana zangu zote. Kèt Google mon amour. Letan m fin di tout fraz sa, y ap gentan tire 3 bal wi.